Nan eseye move pou m al kote timoun yo, lè yo di de pye janm bòbòt kase, mari Christoo an pa ka move. Lè m ap eseye fwote atè a, menm ke m pa kapab, tèt mwen ap fè mouvman, men kò m pa ka rale paske m di nou, m pa t bon menm. Se lè sa m pran sa, sa e pa t nan machin nan m pran l. Epi, se lè sa m santi m ap pèdi, m ap pèdi konesans mwen, m ap pèdi tout mwen menm. Lè yo di, de pye janm bòbòt kase, Samantha pèdi tout dan l, mari Christoo an menm li pa bat ditou, ditou. M di, Jezi. E lè sa, epi tou, m di yon ti patnè, retire m atè a. Retire m atè a, please. Pandan l pral avè m, yo manke arete l paske potko gen anbilans ki vini. Epi, lè m rive lopital lan, m fè kouri rele. Nou konn kòman Sendomeng ye? M pa ka pa apiye do m. Depi m pa apiye do m, m pa bon paske m pa ko ka tèlman mache. E anbilans ki vini an, anbilans ka pran, chak anbilans ka pran yon grenn moun. Bagay grav wi. Chak anbilans ka pran yon grenn moun. Se sa k fè w ap wè nou tout nan yon lopital diferan. Anbilans ki vini an, mwen menm m nan yon anbilans men mwen menm m pa ka kouche byen. Tèlman ti bagay lan piti. Sa vle di chak nan tèt avèk janm bòbòt tou. Men pye pa gen pye ki kase, pa gen anyen ki kase. Avèk mwen menm, ki gen yon ti bagay tou piti nan do m, ki yon ti jan deplase, yè lè yo gade l pou mwen, yo di konsa yo p ap fè anyen ladan l, l ap annik rete l nòmal pou kont li, men sa ap pran yon mwa pou l ban m doulè. 3 semèn oubyen yon mwa, l ap ban m doulè nan do m. Men yo ban m medikaman pou k ede m a sa, men se yon bagay l ap annik rete l klòp, li nòmal pou kont li. E se pa yon bagay moun pral manyen, se youn nan zo yo ki annik kon ti deplase tou piti epi k ap pike m, pike m, k ap ban m doulè. Se pa grand choz. Ok, se konsa. Pou moun k ap bay fake news, pou moun k ap di gen pye moun ki kase, gen sesi, gen sela, se sa sèlman. Si gen yon lòt bagay, m pa konnen l, se sa sèlman. Ankò yon fwa, m ap di mèsi. Mèsi avèk tout moun. Mèsi a tout moun ki sipòte. E pou moun k ap di bout chou, lè m al Sendomeng a bout chou, pandan 2 fwa m al ansanm avè l, m gen matant mwen ki ap viv Sendomeng. Ok? Imedyatman m pral Sendomeng, depi 2 jou davans m fè matant mwen fè malèt li. Nan Airbnb n ap pran, nou tou pran plis chanm pou matant mwen avèk demwazèl ki se kouzin mwen an ka nan chanm nan, pou k ede m avèk Aksèn chak lè m ap soti. Aksèn se antre l antre nan Airbnb, epi li soti lè nou prale. Tout moun nou wè k ap fè videyo, demwazèl, jèn fi, tiktokè nou wè k ap fè videyo avèk Aksèn, se di yo di Christoo mwen vle wè w. Ok? M di m p ap ka vin lakay ou non. Pa gen pwoblèm ou mèt pase wè m. Epi yo vini, y ap fè tiktok avèk Boutchou, matant mwen tou kanpe kote yo a, yannik fin fè tiktok lan yo tou bay matant mwen l. Ok? E pa kòmsi se Aksèn mennen montre chak grenn moun Sendomeng. Non. M kwè se konbyen moun ki wè Aksèn, se Reina jimèl mwen, se Ana, epi tou Denica li menm nou konnen Denica se afè pa m, li pa t menm ke.